Sa se istwa yon demwazèl ki rele Midley ki t ap viv Pòtoprens li menm ansanm avèk paran l. Rive nan yon tan, manman l a papa l vin tonbe mouri, li vin pa gen pèsòn. Li pa konn sa pou l fè. Li oblije refijye l andeyò kay yon matant li. Li pase anpil mizè, yo menm arive mete l deyò. Menm lè myèl la manje fèy, sa pa anpeche l fè siwo. Ann swiv kòman sa ap dewoule. Konbyen kòb ou te achte kabann nan ankò? M pa bezwen konn pri l non cheri. Men yon sèl bagay, depi m nan vi w, tout bagay nan kay la m ap konn pri tout. Wi men yon gason m wè sanwont konsa. Cheri, e pa, piga w nan voye wòch pou yo pa di w fou. Rale kò, rale kò. Pa gen, ah cheri, ah, non, non, non cheri, e pa konsa, ou pa ka ap mete m deyò lakay ou konsa. M di w m vle antre nan vi w, m pa konprann. Gad kòman yon nèg sanwont mesye, pe man moun m wè sanwont konsa, ale, ale. Kòman sa ale? Gad kòman yon nèg sanwont, mwen m wè se yon moun sanwont konsa wi. Ou vini pou antre lakay ou moun nan kanpe kou yon i, antre l ap antre. Jodi a Midley deyò lakay li l ap pran pòz li. M la m tou fè pèsepsyon pou li kote l pase. E depi m bezwen yon fanm m pa ka jwenn li, li pa vle vini a la byen, vini a la mal. Wouyy. Tati! Tati! Kounya jenn fanm sa parèt la, kote w te ye tann dat sa? Matant m pa jwenn bagay la non, kòb ou te voye m dèyè. Kòman tann dat? E pa sou isit jenn fanm. Epi w ap pale de kòb byen fò nan katye a. Mwen lè m lè sa fè lajan m ap regle, m pa pale fò nan katye a konsa non. Lè w wè yo sot regle biznis yo konsa, yo gon mòd, lè w pa lè lè w voye yo tout sa w te voye yo a regle a ouvè gòj a yo. Kote w te ye tann dat sa a? Matant e kòb la m t al dèyè pou ou wi. Eskize kanpe isit. Kote w te ye dat sa a? Kote pou fè 5 minit pou retounen la ou fè plis ke 2 zèdtan? Matant wout la lou solèy la te cho. Ki solèy te cho wap vin dim la? Ou wè nou menm nou gen jenga nou gen pa anba pye nou wi. Wap vin wap vin wap vin pran nou gen nou gen jenga anba pye nou lè w wè jenn fanm sa yo konsa lè yo la lè yo lakay yo gon yo gon figi lè yo nan lari yo gon figi. E m gen m gen m gen bagay pou m di w wi. Banm fè ti chita matant. Kote w ap chita kote w ap chita la sou chèz mwen yo ki bouke y te ye ou pat sot poze kote w t ale a. Gade de koze mezanmi. Ou wè ou menm, m tèlman gen, m tè, ou tèlman gen esplikasyon pou ban mwen. Lotrejou, m m so, m fon ti soti la m ay pwonmennen m t ay wè grann Yaya anba. M jwenn de jèn gason. Youn kanpe m an premyèman, e pa de, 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 de mank dega ti nèg sa pa mank mwen dega, on vye salopri, pitit pitit dam ki et lòt bò a la, kòm ou gentan konnen yo pase m. Pase ou, wi ou gentan konnen yo pase m. Kounya la, m jwenn on lòt ankò, Jimmy, ti nèg djòlè anpil la. Se pa, gade, si w pa fè respè w, ou k ap wè l tande. Si w pa fè respè w, ou k ap wè l. Ou konnen sa k anba jip an nou an, nou menm nou bagay li bay tout moun. Kounya pou dat m vòlè w vle di m kote w te ye? Matant depi m vin la, bon m poko janm soti epi tou jenn gason, kote m konn moun sa yo w ap di a? Epi w la tifi. Kòman fè ou pa konn jèn gason m ap di a? Sa vle di mwen menm ki met pawòl nan bouch yo pou yo vin di m? M te konn aksyon, m te konn sa w ap regle avè yo? Si nou pa prenen renen nou k ap wè l tande. Paske mwen m gentan fin pase deja mwen menm. Ou menm jan m ap gade w la petèt si m ap kenbe w. Epi m pral mennen enfòmasyon la m pral tounen kote dam nan pou m konnen si w jwenn lajan vre. Paske nou rizèz nou zwav. Pase w m pa bezwen konnen, pase w al fè travay ban m anndan. I lage anpe rad li, i fin repase yo, i pa menm mete yo nan pandri a menm, i lage yo sou bagay la. Gade fè figi tifi a. Pa vin ban m repons la non jenn fanm. M fè tout tantativ pou m gen Santiana. M bare l lakay li. M fè plizyè tantativ, m manke l dega, m joure l yon fason pou m wè si m te ka amne l, li pa dakò. Gen dèfwa ou renmen moun nan, moun nan pwopòz li twò abitye avèk ou, li pa wè sa. Tout jounen madanm sa ap voye, epi lèl voye, li voye byen lwen. Fè ti poze non. Wi. Solèy. Solèy cho pa solèy cho, li la l ap plede voye mwen menm. M pa t konn bagay sa yo non mezanmi, gad mizè m ap pase. Epi pitit li menm kouche ap dòmi. Mwen lavi la rete kay moun mesye, oh pwòp matant mwen. Lavi. Bonswa beauté. Beauté nucléaire. Bèl bebe. Gad kijan w ap imilye m. Pandansetan, ou pa konn ki tout mizè m ap pase pou ou. Yo imilye m pou ou. Yo fè m malonèt. Ou pa menm rann ou kont sa. Pou jodi a m gen chans rankontre avè w, menm salitasyon ou pa ka reponn. Kote m konnen w mouche? Ban m di w yon bagay cheri. Kò w ka poko konnen m, men kè m ak kè w yo rankontre deja. Jènjan, ou nan mizè m ye la silvouplè wi, pa vin mete m nan plis ke sa m ap pase a la tanpri frèranm. M ap chanje mantalite a. Santana m jwe avèk li twòp. Si fè pa koupe fè, Santiana ap ret viv anfas mwen pou l pran yon lòt nèg. Men depi fè koupe fè, swa l mouri oubyen l avè m. Paske nan dènye tan sa yo, Santiana pa dwe ale. Li pa ka ale. Si w wè tout sa yo m fè l pa vle, m ap fout vann li nan dyab. M ap vann li nan dyab. Epi mama gon ti bagay, gon ti bagay mwen byen klere lakay li a la, m pral lage nan mouda l. Paske nenpòt jan l ye, m p ap ret viv san fanm nan menm. M p ap ret san fanm nan. Sa ka mama m ap gen plis aksè. M toujou gen ti kòb nan mouda m, epi m ap pase lòt bò a. M ap koze avè l, m ap ofri l kòb. E depi m al pale avèk li la l pa vle, m te kòmanse ap bay mama pawòl de li depi lè m fèk wè mama, m potko menm konn anyen de li. E m ap tèlman bay pawòl sou li, mama ap fout li deyò. Kou mama mete l deyò, l ap nan afè pa bon, m ap pran fanm nan kanmenm. Paske kou l nan mizè frè, l ap bezwen moun pou l apiye. M p ap ret la non, m pral ale paske nenpòt jan l ye m oblije deplase. Ban m di w, mizè pa ka enpeche m di w tout sa m gen nan kè m pou ou non. Paske, depi premye jou m sonje je m te tonbe sou ou a, pou mwen menm, se kòmsi kè m ak kè w te gentan ann amoni. Ilèvre ke petèt ke w ka pa okouran de sa. Men m prè pou m fè nenpòt bagay li ta ye a pou ou. Ou wè pandan w ap pale la, m pa menm kwè lavi konnen mwen menm m ap viv. Cheri, mwen di w sa deja. Mwen prè pou m fè nenpòt sa l ta ye a pou ou. Gon manti, m gen enpresyon yo te toujou ban mwen. Yo toujou di m, zanj pa viv sou tè. Men se, sa fè kèk tan, m vin reyalize m ke se pi gwo manti yo te ka ban mwen. Sèl sa m ap mande w, bon opòtinite. Beni m non, tanpri silvouplè. E vòlè wi sista! Vòlè! Misye te ka menm di w se Jezi Kris. Wi, yon tòg, w ap met ajenou nan pye fanm. W ap lapriyè. Sa k pase misye la mesye? Sa k ap pase m? E vòlè wi. Sa se l fè. Brize kè moun. Brize kè moun. Epi lage pye w. Sa k gen menm frè? Ban m ti chèn mwen yo te prete lakay la. Fè fwenk! Bat pou pa kase l. Sa e plon men. Sandal la m pap retire l nan pye w nan lari a non. Wa pote l pou mwen, e nèg pa mouye. Epi. Yo men. Misye gentan kòmanse wouye bagay la men. Epi sa k ap pase w la, ou gentan damou pitit fi moun yo? E pitit vwazin nan? Pa okipe misye, pa tande youn nan sa l di yo non. Tout sa misye ap di yo men, yo ban m jèn nan tande men. E poze w. Bat pou m pa gaye sou ou la. Yo, pandan w ap pale tenten la men, ou sonje demwazèl m t ap pale w la? E pitit fi moun yo sa? Wi, sa se sa, e avè l m ap pale la kounya ou sòti pou vin gade sa la ankò? Demwazèl, misye te ka di w. Ah, deplase la monchè men ah. Misye te ka di w, e zanj ou ye. Ki kaka misye ap fè la? Ah, fè. Poze w, poze w, Talè, talè, ban m di nou yon bagay. Pandansetan, m nan tout pwoblèm mwen, m nan tout afè m, kounya e sa nou gen la menm? Ba, ale non men. Sa nou gen la? Kòman ale? Silvouplè, m tande. Bèl vwazin nan. Bèl vwazin! Bèl manman! Depi ki, depi ki, depi ki, M gon plan pou ou, bèl manman. Ki plan li ye la? M gon plan pou ou. E ou menm, e ou menm tifi sa, sa w ap regle la? An kounya w nan kan? Yo men. Vwazin bay konsa pa gade w non. Kòman l fè pa gade m nan pitit vwazin mwen wi, pitit vwazin mwen wi. Kòman l fè pa gade m nan? Li gade m menm. E sa w ap regle la tifi? Sa tèlman tripotay. An kounya w nan baz. Sa nou fè nan zòn sa? Ou nan baz, gade yo, gade ak ki moun w ap pale, ou nan baz. Kounya w annik vini, anfèt, pou dat m konnen m ap pase mizè, pou m, sa m di la? Pou dat m konnen m ap pase mizè pou m rankontre avèk demwazèl sa. Enbesil, yon bèl vwazin konsa w pa ka nan pale. M pale, m pale avè, m pale, m pale avè w, m pale a matant li, nou tout voye m ale, nou tout voye m ale. Kounya w annik parèt, w annik parèt, ni ou menm ni misye n gade sa nan menm. Ni nou menm ni misye annik parèt, nou vin foure de pye devan nou nan relasyon moun. On relasyon m apèn, m apèn, m apèn ap konstwi. Ki relasyon li ye la? Ki relasyon w ap konstwi a? Ki kote? Wè, ban m di w, ban m di w. Ki kote? Ban m di w yon bagay. Men nou Kòm etan done, se ou menm ki vini, wè w annik parèt, la li, paske li gentan konnen, m gen enpresyon m genlè landjèz ou pral fè sou li avèk matant li. Vwazin sa gen lang long. M te pale avè w deja. Men wi, fò m ta gen lang long, poutèt m konnen nou, m konnen nou. Nou konnen m konnen nou. Lòt semèn, men sa m ap kòmanse fè pou nou. M ap kòmanse mache a zam sou mwen pou nou. Sa e nan mouda w, mwen menm vwazin. Wè fanm sa wè misye ap file a, mwen menm se yon fanm m pa vle pou misye menm. Si m pa renmen a fanm nan, m ap renmen avè w tande. Ah, tonton dyab. Bon, bon, e pa nouvèl m voye ba ou. Woy, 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 ti magri, tann mwen, tann mwen. En w ap kouri, ou konnen, ou konnen sa w ap regle. W ap kouri, pa benyen kouri. E ou menm, ban m di w, ban m di tifi sa, an kounya chak tan m ap pase nan zòn nan, nan tout ti kwen pou m ap wè w. E pwoblèm ou vin lage nan zòn nan la? M gon sèl kesyon pou w, w ap ka reponn? M pa konnen non, ki kesyon w ap poze m nan? Èske se mwen ki fè lanmò egziste? Ki lanmò li ye la? Ki lanmò? M byen kwè w gen pitit tou. M byen kwè w gen pitit tou. Pitit mwen pa ka nan eta w pitit. Lavi gen revè tande. Ban m di w yon bagay, genlè se sa sèlman w fè? Kisa l ye la? Tout kote m ye nan zòn nan w ap veye m. Ou bezwen jèn ti mesye yo? Kòman m bezwen nan mwen? Sa fi sa ap di la? Sa ti magri sa, ti pisannit sa ap di la? Gad yon granmoun kannay mesye. Ban m di w menm.